Bonjour, bonjour, bonjour les amis, bonjour. Bonjour le Cap-Haïtien, bonjour la diaspora. La diaspora surtout, les amis capois qui sont à l'extérieur de la ville, du département, du pays, où que vous soyez, soit aux États-Unis, au Canada, en France, en Europe, en Asie, en Amérique, les amis du Brésil, du Chili, les amis du Mexique, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa nan zòn ou ye a, isi, en direct, depuis la ville du Cap-Haïtien, la deuxième ville d'Haïti, Franco Dolcé à travers les rues. Mezanmi, apa m poko jwenn sponsor? Apa m poko jwenn sponsor? M bezwen sponsor. M pa ka konprann bagay sa, m bezwen sponsor. On gwo remèsiman a majistra Renel. Majistra Renel, majistra vil Karakòl, ki di nou ke li ankouraje travay ke n ap fè nan vil la. Li renmen wè sa n ap fè a. Li ankouraje nou, li bat bravo lakontantman pou sa n ap fè a. Majistra Karakòl la, majistra sa a ki e mete, ki gen menmiz sou tout komin Karakòl la, e moun Karakòl ta dwe ba l on respè, paske se on nèg ki pa pè moun, ki konn pale e ki transfòme vil Karakòl tou. Ebyen, e on nèg ki kapab pote flanbo vil Karakòl byen wo, on nèg ki ka pote flanbo sikonskripsyon e Karakòl avèk Twou di Nò a byen wo, ebyen, mwen salye w, Majistra Renel, e mwen di w mèsi, siksè kontini. Mwen menm sa m ta swete, se wè w depite pou sikonskripsyon an. Omwen, zòn nan ta gen yon depite e ki ap pale pou li. Nou nan zòn Pon Granbwa, nou vire baryè boutèy. E se sa w ap gade la, ou wè l. Sa w ap gade la, se li menm ki reyalite a. Lorsque nous sommes à travers les rues et à travers la ville, ou à travers la ville, à travers les rues, eh bien, nous vous apportons les images de la ville. Mesdames et messieurs, sa w ap gade la se baryè boutèy. Eta wout la mande yon pwojè, yon pwojè de longue durée, yon pwojè ki pou pèmèt ke vil du Cap vin retounen jan l te ye egzakteman. Lè w gade videyo m, lè w gade live mwen, sa pou w fè se pwoteje m, ede m, sponsorize m, paske pou m fè wout la, li difisil anpil. Mwen salye Enjenyè Becder, enjenyè an elektrisite ki toujou avèk mwen tout kote m pase. Enjenyè Becner, respè pou ou. E pou maten an la, mwen avèk yon nouvo chofè. Mwen avèk yon nouvo chofè e m ap fè l. M ap fè l lòt bò baryè. Èske w konnen Okap Ayisyen byen? Okap Ayisyen genyen 2 zòn kle ki se lòt bò pon e lòt bò baryè. Lòt bò pon debouche sur la lettre A, la lettre commerciale de la ville du Cap, e lòt bò baryè debouche sur la lettre L ki se dezyèm lèt ki komèsyal nan peyi a. La mwen egzakteman nan kafou Sent Filomèn. W ap gade wout sa a, li kraze e m pa konn depi kilè li kraze. Kèlkeswa kote ou ye, w ap wè nimewo m sou nan deskripsyon live la, ou kapab ekri m sou WhatsApp, mande m al montre w kèk tèl zòn, epi voye kòb pou mwen, e voye materyèl pou mwen. Se pa voye kòb ki enpòtan, men voye materyèl. Dèfwa kòb ka achte materyèl pou m ba w yon travay ki pi efikas. Mwen pa ka bliye Ajans Maslin ki toujou ansanm avèk mwen. Ajans Maslin, ou konnen l byen. Depi w bezwen al Brezil, ou bezwen al byen pase Brezil, kèlkeswa ou ann Ayiti ou aletranje, e lè m di Sendomeng pa egzanp, ebyen Ajans Maslin kapab vin chèche w pou li mennen w Brezil depi w gen viza. Ajans Maslin, number one nan. Men li papa, men li papa, Rotation Tour! Men li, m ap pase devan Rotation Tour, Faisons route ensemble, direktè Destèn. M ap pase devan Rotation Tour la, m tou salye sponsor mwen, Rotation Tour. Lè m kwaze a sponsor sa, se gwo koze lè m pral Pòtoprens. A vrè di mezanmi, anpil respè Rotation Tour, m pap rete, se montre m ap montre mwen atravè lè vil, la vil du Cap Haïtien et les rues du Cap Haïtien, m ap montre sa m wè. M pa prale lwen, m ap rive sou Vincent paske yo di m lòt bò a la pa bon menm menm menm. M pral ba w wè imaj la. Atansyon! Tout moun ki branche ansanm avèk mwen, kite yon like, kite yon kòmantè e silvouplè pataje live la. Pataje l, voye l nan gwoup yo, voye l bay yon zanmi sou WhatsApp, di me, me, me sa w ap wè, me sa w wè, me sa ti bonnonm mèt vil la pote pou ou, men li papa. Fanatik yo anba live la ap mande m, Franco Dolcé kilè w ap retounen nan radyo? Mwen di yo konsa trè byento! Trè byento, se pa de radyo k ap mande mèt vil la, se pa de radyo k ap kontakte m, Pòtoprens, Okap Ayisyen, e nan Nòdès, y ap mande vokal la. Atansyon! Olala! Bon, Bondye konn tout bagay, nou konnen se pitit Bondye m ye, nou konnen ke m pa fè anyen san li, se sou kont li m ye, sa vle di, m pa deplase san li. M pa fè anyen san li. Se sa k fè m ap di nou, Jezi ap vini. Aksepte li. Aksepte l pou w kapab sove. Aksepte l pou lè l vini pou w fè pati de moun li chwazi yo pou l ale avè l. Swiv prensip li yo, aksepte l. Vil di Kap toujou sou menas. Kap Ayisyen toujou sou menas map mande tout moun priye di Bondye pitye gras nou renmen w nou respekte w fè nou gras paske vil di Kap menase e si yon moun nan centre ville la ou kapab kite l li mye ke w kite l al abite yon kote ou ka an sekirite la mwen nan zòn site chovel kite yo chanpè la sa m wè la se labou ki nan wout la gwo boul tè. Mezanmi, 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 ti moto 3 wou ap kraze ak moto 2 wou, kamyonèt ap kraze ak gwo machin, se sa m wè, se tankou boul k ap woule anba vant a boul, se tankou moun sou moun, dlo nan lari, jan w wè l la konsa m wè l tou, konsa m wè l tou. Kondoleyans a tout lekip de l'Orchestre Tropicana d'Haïti ki pèdi Bòs Boubout kòm kibòdis yo. Ebyen, ekip atravè lavil, atravè lè ri a, nou swete mesye Tropicana yo kondoleyans. N ap avanse, n ap avanse, n ap kite Chanpè pou n pran Vètyè atravè lè ri, atravè lavil, atravè lavil, atravè lè ri. Franco Dolcé mèt vil la ap pote lèzimaj pou ou. Nou live, ok, nou live, pataje l, pataje l, pataje l. Kounye a la li rive nan moman pou m salye nouvo sponsò m nan, nouvo sponsò m nan, Direktè Delhomme, Direktè Delhomme. Nou pa ka bliye Direktè Delhomme, Direktè Delhomme, Direktè Delhomme, Direktè Delhomme, Direktè Delhomme, Direktè Kola Reyal la, Direktè Kola Reyal la, nan Latibonit, chèf, chèf Kola Reyal la, nan Latibonit, men larivyè, men larivyè, devan moniman de Vètyè, kanpe la, chofè, kanpe la, kite machin yo fin ale, wi, men gade, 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 gade koze, gade yon kivèt mezanmi, e pa nenpòt machin ki ka pase la, ti moto pa ka pase nan mitan l, mezanmi, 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 gade dezyèm vil peyi a, gade, gade koze, gade koze, gade koze, sa m ap gade la mezanmi, dezyèm vil peyi a mezanmi, majistra Yves Rose mwen gon grenn kesyon pou ou, pandan 10 an, ban nou yon ti rapò de sa w reyalize nan vil Okap. Majistra Yves Rose, Le Cap Haïtien poze w ti grenn kesyon sa a. Reponn ti grenn kesyon sa a pou nou. Pandan 10 an, fè nou yon ti bilan de sa w reyalize. Kivèt sa yo se devan Vètyè yo ye. Mezanmi, menm si nou pa ka asfalte l, men nou te ka mete tè devan l. Fò yon jounalis soti, men m te di w se devan Vètyè m te ye, men li, men li, men li. Nèg ki gen kèk tan li pa vin Vètyè, ki gen kèk tan li pa wè moniman yo, li pa wè Desalin, li pa wè moniman yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. M p ap rete, m p ap rete, m p ap rete, m p ap rete. Franco Dolcé, à travers les rues, à travers la ville, le maître de la ville ap pote lèzimaj pou ou. Bat bravo, bat bravo, bat bravo lakontantman, paske. M ap ba w bèl imaj, m ap ba w imaj klè. M depanse pou sa. M depanse pou sa. M depanse pou m gen bon imaj. Paske m bezwen fòk wout la fèt. M bezwen fòk vil Okap repran imaj li, repran karaktè l. Si l posib chak jou pou m fè live, m ap fè live chak jou jiskaske dirijan yo di le Cap Haïtien, nou tout nou deside. Jiskaske tout Kapwa otantik di, bon jodi a nou deside kolekte lajan pou nou fè tèl zòn, pou nou fè wout tèl zòn. Mad n ap voye kòb la bay majistra, li pa ka manje kòb sa a. Fòk li fè wout sa a. Paske mezanmi Kapwa yo, si Leta pa ban nou, fò nou fè. Ann met ansanm non. Ann met ansanm. Menm jan nou konn nou te met ansanm pou nou fè yon seri de aktivite. Nou konn met ansanm pou nou fè yon seri de bagay. Ann met ansanm non. Ann met ansanm pou nou sove Le Cap. Le Cap est à nous. On ne peut pas regarder notre ville effondrer sous nos yeux. Se pa posib sa. M pwofite salye tout lòt medya ki ap fè bon travay ak anpil pwofesyonalism nan domèn nan, nan vil Kap Ayisyen. Se So Vincent m ap rive, men kote m te vle rive a la, genyen yon ravin ki pa janm pa desann, e lè l desann, men sa l bay. Men sa l bay. Èske w wè kote tè a ye a? Men li. Non, men li. Non miray okay. Non miray okay. Men li. Men kote l soti. Men la li soti. Men li. Men tè a. Men li. Men li. Men li. Men sa l bay. Se la m te bezwen rive. Men li. Kamyonèt yo ap tounen bak. Yo pa ka avanse. Y ap tout se men li. Men li. Men li. Men li. Men li. Franco Dolcé, à travers la ville, à travers les rues. Je suis au Cap-Haïtien sur la route nationale numéro 1 qui mène à Limbé, aux Gonaïves, à Saint-Marc, à Port-au-Prince. Se eta vil la sa. Sa w ap gade la, se imaj de la ville. Ansyen lokal e Sans Souci a. Wi. Direktè Delorme, Kola Reyal, Artibonite, Nòdwès, epi Sant. On sèl kola pou nou bwè, Kola Reyal. Paske l se yon kola reyal. La m nan zòn Siloe, men li, men tè a, men li, men tè a ki soti nan mòn nan, men kote li vin kole. Akote la a, men li. Akote lekòl Siloe a, men li. Pa di m se pa Siloe, men li. Men li, men kivèt yo, men yo. Èske se posib? Non, se pa posib. Medam e mesye, Franco Dolcé, atravè lè ri, atravè lavil, se plis ke yon reyalite. Depi w gen mwayen, sponsorize m. Paske sa m ap fè a, m vle vil la chanje. Mèsi anpil, se te yon plezi pou m te avèk nou. Randevou demen pou yon lòt atravè lè ri, atravè lavil. Se te Franco Dolcé an dirèk.